Nou salye w nan non Jezi ki gen tout pouvwa, se sèvant pastè Lino Jean ki antre lakay ou nan lè sa a pou n kapab pote kèk ti konsèy pou ou, kèk enfòmasyon nou gen ki trè enpòtan sou zafè plan regilarizasyon an. E epi tou nou vini pote kèk ti enfòmasyon pou ou tou sou zafè paspò. E nou gen kèk ti konsèy pou n ba ou tou sou kat elektoral aktyèlman la k ap fèt anbasad ayisyèn nan nan Repiblik Dominikèn. Tout sa nou te pote pou ou, n ap mande w kapab rete an ekout pou n kapab e pataje ansanm avè w epi n ap tann kòmantè w tou, kisa w ap di nan sa. E nou pote anpil pwovizyon pou ou, men nou pa konnen kijan w ap resevwa yo. Alò, se yon plezi. Konnen kijan nou renmen w anpil. E kisa nou vin di w, nou p ap pran twòp tan pou nou pale ansanm avè w. E ke aktyèlman la nou pote ti konsèy pou ou sou zafè plan regilarizasyon an nan Sendomeng, kote ke aktyèlman la yo pèmèt ankò ou kapab depoze papye w nan migrasyon e paspò a dwe make pi piti 6 mwa. Li te 18 mwa, kounye a la yo desann li ankò 6 mwa. Nou ka di se yon bòn nouvèl paske 6 mwa a, e li pa yon sans negatif. Moun pou vwayaje nan yon seri de gran peyi, si paspò a gen pi piti ke 6 mwa, ou pa ka vwayaje. Men, 6 mwa yo mande a, yo di ke si sa ka paspò ta manke 6 mwa pou l ekspire, dja ou gen chans pou renouvle l. Men lè l te 18 mwa a, li te vrèman negatif paske li t ap difisil pou te renouvle yon paspò. Li t ap enposib pou renouvle yon paspò si l ta manke pi plis ke 6 mwa. E nou byen kontan, nou di Bondye mèsi pou sa. Alò, aktyèlman la, di paspò a mèt e ap espire, jan an, mwa fevriye a deja fini la, jodi a se 28 fevriye 2021. Men nou kwè ke e mwa anbasadè a antre a di paspò ap espire an septanm 2021 la, ou gen tout chans pou w kapab e ale ak papye w anba nan migrasyon, y ap renouvle l pou ou. Epi tou, nou ap tou di w kijan aktyèlman la gen anpil lòt bagay ke ou bezwen konnen sou zafè paspò. Bon, e gen de detay nou p ap fin ba ou, l ap pi bon w ap, si sa enpòtan sa n ap di w la, w a rele nou an prive, n a pale sou sa. Kote ke, sa di ke nou gen aksè, nou kapab ede w fè paspò a. Mwen kwè depi nan 8 a 10 jou w ap gentan gen paspò nan men w. Si w pa ta gen paspò, w ap gentan gen foto paspò a nan men w. Si ou pa ta gen. E paspò sa yo, bon, e sa vle di ke li pa tèlman, li pa obliga w pou w ale an Ayiti pou fè l, dakò? Li pa obligatwa pou w ale an Ayiti pou fè paspò sa a. Sa di ke ou kapab rete kote w ye Sendomeng lan, ou kapab fè l fasil. Alò, si sa enterese w, w ap rive nou epi n a di w e kijan n ap ka fè sa epi kijan n ap ka kontre pou tout bagay sa yo reyalize nan non Jezi. E nou genyen ankò. E nou gen pou nou di w ankò kote ke y ap fè kat elektoral nan anbasad ayisyèn nan aktyèlman la a. E y ap fè anpil kat elektoral, bon. E malgre nou aprann, nou aprann ke yo pa tèlman di sou konbyen jou y ap ba ou l, men nou konseye tout Ayisyen al kouche kat elektoral ou, ki se kat demalòg la. Si w te gen ansyen an, ou pa konte sou ansyen an. Ansyen an, m ka di w, nan sans ke li pa bon ankò. Sitou pou an Ayiti, li pa bon ankò. E ni pou fè, ou pa gen paspò, ou p ap ka fè paspò san kat sa yo vin ap fè kounye a an Ayiti. Sa kat elektoral sa, depi ou pa gen sa ki tou nèf la, e ou p ap ka fè okenn paspò nan pyès kote. Alò, m pa konn anbasad ayisyèn nan la, èske y ap ka fè l pou ou, èske yo fè l pou ou, èske yo asèpte fè l, bon. Men m pa kwè. Bon, an Ayiti, li enposib. Li pa difisil non, li enposib pou fè, pou kouche yon paspò san ou pa gen kat elektoral sa a. Alò, nan sans sa, nou pa konnen kijan w ap jere sa, kijan w ap konprann sa, kote ke. Si yo louvri sa pou anbasad ayisyèn nan, kote ke ou pa bezwen ale an Ayiti, bon, pou mwen menm, m wè ke li bon anpil. Bon, nou kwè gen lè, sa se ide pa mwen, ide pa mwen, gen lè yon lè yo kapab aksepte tou pou nou vote isit tou. Alò, si ou wè yo aksepte pou y ap fè kat elektoral la isit, m santi ke yon lè, yo kapab mete kèk biwo vòt isit nan okazyon, sitou pou eleksyon prezidansyèl yo. M pa konnen, e pa di m di yo pral fè l non, men m di piske y ap fè kat elektoral la, si pito yo gen dwa fè l konsa tou yon lè, li t ap bon pou nou. Kèkfwa nou konn anvi vote, men ale ann Ayiti a pa fasil, e fò w gen anpil kòb pasay. Gen defwa tou, bon, ou gen dwa ale, sa depan de estati migratwa w, gen lè ou ka pa ka monte ankò. Alò, olye ke moun nan ale ann Ayiti pou l pa ka monte, menm si li te fanatik prezidan oubyen senatè depite a, li oblije pèdi, li pèdi kandida sa a, menm si se li ki te pou fè l genyen, yo oblije pèdi l. Alò, nou ta swete, aktyèlman la, piske y ap fè kat elektoral, pou ta pwofite al fè kat ou nan anbasad ayisyèn nan ki isit nan Repiblik Dominikèn. Sa trè enpòtan. E nou ap tou di avèk anpil moun tou ki, kòm dabitid, nou toujou fè sa e n ap mande w pou kapab fè sa tou, voye resi ou te kouche papye w nan migrasyon, si w te kouche deja, voye l pou n ka tcheke l, pou n pa touche yon goud pou sa. Poukisa aktyèlman la kòmanse ap sòti? Ti kanè kòmanse ap sòti anpil. Alò, voye pa w la, si ke ou pa t ko voye l ba mwen deja, ou kapab voye li. Epi pou n kapab tcheke l pou ou gratitman, nou fè sa, nou pa touche yon goud pou sa. Sa se sèvis nou bay avèk kominote a. E nan lanmou Kris mete nan kè nou. E pa nou ki genyen l, e pa nan fanmi nou jwenn sa non, nan Kris nou jwenn li. Pou n kapab tcheke yo pou ou san ke w pa peye yon goud. Epi depi l sòti, n ap di w sòti. Si l sòti tou, n ap tou voye resi randevou a pou ou. Epi avèk, kòmsi n ka di, yon ti lèt randevou yo voye, pou yo ka di w ki kote w ap jwenn, ki kote pou al dè papye a, ki jou pou al dèyè l, nan ki mwa, epi a ki lè pou al dèyè l. Tout sa yo trè enpòtan. Nan ki ofisye nou pral dèyè l, tout sa enpòtan. E gon ti resi tou yo voye, pa egzanp, si moun nan se yon moun ki te gen rezidans, pa egzanp, yo gen dwa di w l ap koute w 5000 pèso, epi pou kantite mwa ou te dwe yo, epi yo di w ap peye tan mwa kòm amann w ap peye pou atras oubyen pou reta ou te pran pou kantite mwa ou te fè ke l espire a. Ti kanè plan yo touche 200 goud chak mwa lè l espire. Fè ke si w te gen 5 mwa, pa egzanp, si w te gen 5 mwa espire lè w te depoze, lè w te depoze a, pa lè w vini, lè w te depoze a, depi w depoze papye a, deja papye sa li menm li, mwa yo sispann monte. Sa k fè nou konseye kèk moun, si w gen paspò a espire ou poko ka fè lòt, e ou kapab voye l ban nou, nou kapab depoze papye yo pou ou, oubyen nou ka fè tout rekisit yo pou ou, paske bona kondukta a, menm si paspò a espire, y ap ba ou l, dakò? Nou toujou di sa, n ap di l. Alò, nou envite ou menm ki la pou kapab fè efò pou sa, paske si ke ou pa depoze l, mwa yo ap monte chak mwa, epi tou, lè sa tou, ou pa gen yon resi nan men w, si w kontre avèk migrasyon, m pa kache di w, monchè, m pa di y ap voye w ale non, men ou ka pase yon move jounen, oubyen yon move aprèmidi, sa l ye. Paske fasilman, yo kapab ba w, menm si se yon gran woulib, yo ka ba ou. Men konsa tou, si ou gen ti resi ki di w depoze l la, m pa kache di w, li p ap tèlman difisil pou fwontyè yo. M pa di w ap ka monte nan fwontyè yo, men sou Dajabón ki se Wanament, m aprann ke moun monte avèk ti resi a depi ke ou te depoze avèk ti resi sa a, sèlman ou peye 20 dola ameriken an pou w monte sou Dajabón, ka di sou wout Wanament, sou nòdès peyi Dayiti. Men, pou moun ki pa t depoze yo, bon, li pa fasil pou nou, dakò? Sa fè nou konseye w fè efò pou depi w gen paspò a, pwofite depoze. Gen kèk fwa tou nou gen paspò a tou, nou gentan pèdi tan epi nou kite paspò a ap espire nan men nou. E depi w te depoze l, depi w te depoze papye a avan paspò a te gen 6 mwa, oubyen pi piti 6 mwa li te gen lè w te depoze l la, Lè l vin sòti, menm si ta manke 3 mwa, y ap tou ba l paske y ap wè lè w te depoze l la, nan ki dat ou depoze l, konbyen mwa paspò a te gen lè w te depoze l la. Sa k fè li enpòtan pou w fè efò pou w kapab depoze papye w, dakò? Sa ap trè enpòtan. M ta swete ke Bondye kontinye fè wout avè w. Alò, si w deja gen tout papye yo, ou deja gen tout papye yo tou, ou pa konn kijan pou w depoze, ou ka voye ban nou tou, n ap depoze yo pou ou. E sa ke nou ka depoze pou ou, nou ka fè tout rekizit yo pou ou e nou ka tcheke yo pou ou. Alò, nou ofri w anpil bagay, e sa trè enpòtan. Nou ofri w paspò a tou, kote ke ou ka fè l, e san ke ou pa bezwen al an Ayiti. Fasil, lakay ou, oubyen yon kote, yon fason n ap kontre, yon fason n ap jwenn kanmenm, epi yon kote n ap, gen kote n ap mennen w pou kapab fè paspò a, epi gen ajans k ap fè swivi avèk dosye pa w la depi sou 8 jou pou rive 10 jou pita w ap gentan gen foto paspò. Men pi plis 8 jou w ap gentan gen foto paspò. Nou gen paspò nou bay fè deja, nou bay fè deja vandredi pase, vandredi a nou gentan gen tout foto paspò gentan vin jwenn nou kote ke li fèt deja. Dakò? Alò nou ta swete ke Bondye kontinye fè wout avè w, kontinye beni w, kontinye pase avèk ou. Nou ta swete pou pa bliye anyen nan sa n ap di w yo, kenbe la. Nou pale w de paspò pou ou gen pou fè, nou pale w tou de ti kanè yo ki kab sòti yon ti jan rapid, ki pa tèlman twò grav, sitou pou moun mwa jiyè, out, septanm yo. E nou pale w tou de fason pou tcheke papye yo, tout bagay sa yo. Nou pale w de kat elektoral la tou. E nou aprann anndan mwad mas sa, gen lè ke ap gen afè ak de nesans, epi gen lè yo pale de paspò tou. Gen lè yo pale de paspò tou. Bon, m pa vle kouri di nenpòt bagay paske nou, sèlman nou vle ba w yon enfòmasyon kòmsi la, sa nou di w la, annik pou w al fè l epi pou w jwenn. Men nou poko di w, nou pa ka di w 100% ke paspò a bon. Men ti pawòl la pale tou de nan fen mwad mas gen lè ke ka gen afè paspò a tou. E bon, Bondye konnen, m ta swete ke Bondye ta kontinye fè wout avèk nou. Se te zanmi w Pastè Lino Jean ki renmen w anpil e ou renmen anpil tou. Nou envite w kapab abòne avèk chanèl la yon fason pou w kapab ede nou grandi, pataje videyo yo avèk anpil zanmi w k ap bezwen grenn pawòl sa yo, k ap bezwen yon enfòmasyon konsa, k pa konn kiyès moun pou l ta fè konfyans pou ta di l sa. Anpil nèg ap fè rimè sou YouTube, anpil nèg yo ap pale, anpil nèg yo kòmsi la yo depi yo bezwen fè view oubyen fè abòne yo di sa yo vle. Bon, nou menm nou pa di se nou k pi bon, ni nou bon tou non pli, men nou ba w sa, nou vin di w sa ke nou konnen, sa nou konnen, sa nou aprann byen, e nan bon ti mamit nou pote l pou ou, dakò? Ke Bondye kontinye fè wout avè w. Pa dekouraje. Kris renmen w anpil. Di, mwen konnen w fidèl, Senyè. Mwen konnen w reyèl, Senyè. Aji pou mwen, Senyè. Aji pou mwen, Senyè. Aji pou mwen, Senyè. Aji pou mwen, Senyè. Pale pou mwen, Senyè. Pale pou mwen, Senyè. Pale pou mwen, Senyè. Di alelouya. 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 Kòman w ka fè yon repons aswè a? Kòman w ka fè yon repons aswè a? Kòman w ka